Ey, sa w ap fè la? Sa w ap fè la, m mande w? E pa kout bouch ou pa pale. Bebe, on ti foto Ani ansyen ansyen m t ap gade wi, e pa anyen non m t ap fè. Se grenn mwen k kanpe devan pantalon m wi, epi m t ap touche l. Kisa? Epa w pase m nan kaka kadilak? Kounya m pa konn lè gason ap bat laponyèt. Ou prèske voye men janm nan nan pwent grenn ou. Kounya w ap vin pase m nan kaka ou on ti foto Ani alèt ou t ap gade ansyen. M gen pou m mete w deyò la paske nou gason nou pa ka fèt pou nou chen konsa. Pou m la ansanm avè w pou w ap pran foto Ani, pou w ap bat laponyèt avè l. Waw, ou s on chen baz. Ah bebe, s on vye Ani wi k te moute m pa ka jwenn li se foto a k la m fè sa pou m gen m fè avè l la. Ah, on vye Ani k te moute w, e pa talè a la ou sot galope sou mwen? Men nou menm gason sa yo, nou se chen vre. Oh!